Romeo Juliette renmen kè nou. Renmen, renmen, renmen. M pa vle zetwal mwen file san ou. M pa vle n janbe dife san kè an nou. Pa kite san m pa melanje ak san ou. Fè ti kè m bat, m bat, m bat. Ou se dènye zèl kat. M vle konnen ou se pa m, pa m, pa m. M vle w vyeyi nan bra m, m vle w vyeyi nan bra m. Ou fè ti kè m bat, m bat, m bat. Ou se dènye zèl kat, ou se dènye zèl kat. M vle konnen ou se pa m, pa m, pa m. M vle w vyeyi nan. Sa w ap fè konsa? Sa m ap regle a, m serye. An m kouche bò kote w la, ou ret la nan telefòn. Wi, seryez la kounya? Bay pèsonn la ou met fè ba nou. Ou nan telefòn, nan telefòn. Ou oblije fè menm jan avè m, m nan telefòn ou menm fòk ou nan telefòn tou. An pou gon fanm konsa kouche kote w, ou pou pa wè lòt bagay pou fè se nan telefòn pou w rete? Ou gon nèg konsa, ou kouche sou li, ou pa wè lòt bagay se tiktok w ap fè. M pa t ap fè tiktok, m te jis ap admire bote nèg ki kote m nan. Men ou menm ou te distrè nan yon lòt bagay. Ah, ok, m konnen depi w konsa se yon bagay ou anvi di m men mache m wè sa. Non, m pa gen anyen pou m di w. Men di m nan zòrèy. Non, sa m ap di w la m pa ka di w li nan zòrèy. Se serye, sa m anvi di w la. Menm jan ak lanmò. M pwomèt ou m ap renmen w menm apre lanmò. Batri lanmou sa pap janm dichanje. M ap ofri w lanmou 500 wat menm lòske m san chanj. Nan peyi lanmou mwen vle se ou ki pou toujou manèt mwen. Nan konbyen tan ankò Koz m ta toujou renmen wè w k ap ou ta renmen gen yon lòt Love, ou se dènye zèl kat mwen. Bon. Oh, nan 4 an ankò. 4 an? Yeah. Ou pa panse li yon ti jan bay? Twò pre? Bon, si w vle m ka rekile l toujou. M ka mete l 5 an. Kòman? Sa w di m, e pa twò l twò pre? M di w m ka rekile l toujou, m ka mete l 5 an oubyen 6 an. 5 an oubyen 6 an. Ok. Ou ka rekile l, ou mete l 5 an oubyen 6 an. Nan 5 an oubyen 6 an sa, w ap gentan chaje lòt fanm deyò. Dayè m toujou wè sou TikTok, yon pakèt fanm ap di yo renmen w, sou IG, tout kote, depi w poste yon videyo, fanm renmen w, tout fanm nan kò, tout fanm nan kò. Sa vle di nan 5 an, 6 an sa, w ap gentan gen yon lòt fanm, w ap gentan fè l avè l, pa vre? Hey, ki kesyon w poze m? Ou mande m nan konbyen tan m ap fè. Pou ou gentan travèse sou TikTok, IG, bon. Si m ap gade sa nèg ap di sou ou. Tout ladan l! Men ok, sa nèg ap di sou mwen, men èske m di w konsa ke m bezwen fè yon timoun nan 5 an oubyen 6 an? Nan 5 an, 6 an sa a! M di w 4 an. Ou di m konsa, tèl bagay fè tèl jan. Mwen menm m pa di. Non, non, m pa di w tèl bagay. Woy, woy, woy. Pa fè m sa. M pa di w tèl bagay fè tèl bagay. Ou di m nan 4 an, m di w èske w panse li pa. M pa fin di rès la. Men ou menm ou di m nan 5 an, 6 an. Paske se sa w te vle, ou gentan gen je sou yon lòt moun. Daniel, ou gen lòt fanm? Kòman? Ou seryez a sa w ap di an la? Ay di m ta gen yon lòt fanm pou pa ta janm remake sa? Cheri, alèz avè m. Sonje m toujou di w sa, se ou menm ki zanmi m, ki baz mwen. Fò w alèz avè m. Èske w gen yon lòt fi kòmsi ki atire w? Si m di w wi, sa w ap fè? Si w di m wi bebe, m ap jis tande l. Se yon kesyon m poze w. Alèz avè m. Mwen, ou konnen trè byen, si m gen yon moun k ap pale ansanm avè m, m konn vin la m di w sa. Si m kwaze yon moun k ap pale ansanm avè m. Yon sèl fi m wè ki te ka ba w pwoblèm. Men, erezman pou ou, li kouche sou menm kabann ansanm avè m. Sa w ap fè m konprann konsa? Sa w ap di m konsa? Men non, se ou ki pou ta anfas tèt ou ankò, baby. Ou seryez kounya la ap di m lòt fanm se. Ou chwazi ap viv nan manti ansanm avè m? Non, sa pa mensonj. Daniel, Baby, pa rapò avèk nou nan pitit pou nou travèse nan bagay jalouzi. M pa gen lòt fanm, ok? Pa fè sa, sa pa rele jalouzi. Nou jis ap pale. Nou pa gen dwa pou nou pale? Wi, nou gen dwa pou nou pale. Nou gen dwa pou nou pale, ann ale. Ok. Tankou dènyèman, m gen yon mesye ki te mande m nimewo m sou IG, m te rele w, m te di w sa. Men, li t ap di m nan ki nivo li renmen m. E kòman fè ou menm ou pa ka fè de mèm? Non, e pa fè m pa ka fè de mèm. Se paske moun yo pa pran chans pou yo rive sou mwen. But yo konnen relasyon m deja ansanm avè w. Ki fanm ki ta pral oze ekri m oubyen di m yon bagay sou. Men Daniel ou gon defo m poko dekouvri. Ki defo l ye la? Non, enposib. Ou gon defo m poko dekouvri. Paske ou pa ka di m w ap di moun yo pa rive sou medam kounya yo. Jan m wè medam sa yo gen kran, jan y ap ekri w, y ap di w konsa, yo renmen w. Yo jis fè kòmantè a baby. Yo kòmante, yo kòmante, yo gen dwa renmen moun nan pèsonaj lan, yo pa renmen moun ki avè w la. Se diferan. Ou menm ou ta sipoze nan bon pozisyon pou fè diferans lan. Ok, nan 5 a 6 an w lan, a nenpòt moun w ap fè pitit ou a ki. Avè w, avè w, avè w baby. Avè w manmi. Ok, ok. Ki pitit? Oh, ou pa konnen, oh, m gentan gen tifi a deja gason an fen. Pow. Ti gason. Kòman ti gason an, Daniel? Ti gason. Kòman, kòman ti gason? Ti fi ou te bezwen toujou? Ni pa lòt. Ey. Talè. Kòman ti gason? Ti fi ou te vle? Se ti fi ou te vle, di m. Non. Fanm nan gentan di w e gason l vle. Ah, e pa sa, nou gen tifi a Men Daniel, m poze w yon kesyon. Kisa w ap fè antanke yon bon gason, antanke yon, kòman pou m di bagay la, yon gentleman, kisa w ap fè? W ap di m, kisa w ta renmen, ki pitit ou ta renmen genyen? W ap poze m kesyon ou pa ka chwazi, se paske w gentan deside avèk yon fanm ke ou pral fè pitit gason. Se pa paske m deside, but si m rete la n ap fè ti, kòman non an pral fè, kòman non m pral fè rete? Fò n fè yon gason, menm non ap rete, e sinyati ap rete, l ap fè wout li. Si m ap pede fè tifi, hein, talè la m pral chanje sinyati. Ou pap gen menm nan ankò. Fè respè w. Dayè, dayè, dayè nou n ap gon tifi ankò. On tifi ankò. Kòman tifi a baby? Seryez? Fanm ki anvi fè pitit gason ansanm avè w la mèt fè l avè l. Dayè mwen nan 2 zan ankò m ta sipoze gon pitit fi ankò. Fanm sa bèl? Bèl man. Hein? Kòman sa? Lage m. Epi l ap griyen dan l ankò. Kiyès fanm sa, Daniel? Pase m nan rizib ankò epi. Pran son, pran tan, pase m nan rizib. Kounya sou pik ou ye la wi. Ou sou sa wi. Non, m jis, m jis. Bon, ou vle pitit gason. Ti jip sa cheri li enspire m yon lòt bagay. Talè sa n fè n ap mete l kounye a oubyen? Apre 6 an. E m pa di sa pou pote, se paske n ap konstwi yon antrepriz. M vle nou alèz tankou jan nan ke n ap pase mizè la pou timoun yo pa pase mizè konsa e sa k fè m pase mizè. Wi, wi, m konprann sa w di a, men kanmenm w ap mande m, w ap mande m avi pa m, ou pa ka chwazi, men ou pa ka nèk rete w chwazi pou kont ou. Cheri, m pa annik di l konsa, ou gen dwa di a cheri. Talè w ap nèk, ok, kòm e pitit gason w bezwen, w ap rann mwen yon grenn sèvis. W ap kouche sou kabann nan, w ap fè 2 kout gouyad, apre sa vant ou ap gwo nan kèlke mwa, w ap pouse pitit ou, W ap okipe pitit ou, dodo pitit ou pou kont ou, ba l tete. Ok baby. Ann pa rive la. Ann pa fè kòlè kite nou fè yon pakèt bann bagay oubyen di yon pakèt bann bagay. Kisa w vle? Ou vle pitit fi ankò? Ann kite sa. Èske w vle pitit fi menm? Ok, banm poze, m poze w kesyon kounye a. Pale avè m. Pale avè m. Kisa w vle? M vle dòmi. Enben, ban m dòmi sou. A gentan pale sou sa. M pa zanmi w non. Mwen janm pa zanmi w. Ale nan nou kès ki ap pi non. Ou vle pi fò. M pwomèt ou m ap renmen w menm apre lanmò.